Respè a tout moun ki sou chanèl mwen an, Francis Exener is back. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou sou motivasyon. Jan n ap gad vizaj mwen an, nou wè m se yon moun ki te motive pou m fè videyo sa. Donk, men si m pa t reyalize videyo a e m pa t arive poste videyo a, se kòmsi m pa t bezwen motive. Se jis pou m di nou ke motivasyon se yon emosyon ke l ye. Ou leve maten an, ou motive pou fè yon bagay, toutotan w pa fè l, se kòmsi w pa t menm bezwen motive. Motivasyon se menm jan avèk lè w pran yon kle, ou pase l nan yon moto, ou tande l fè tchou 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 tchou, sa vle di moto a prè pou l demare. Men si w pa mete gaz, si a chak fwa ou pa mete gaz ladan l, se kòmsi moto a ou pa t bezwen chofe l paske li p ap itil anyen. Se pou m kapab di nou ke lè nou motive, mezanmi, fòk nou poze aksyon ki pral pèmèt ke motivasyon sa a rete. Le pli souvan nou mande tèt nou kijan pou nou rete motive, olye nou mande tèt nou poukisa pou nou motive. Depi w pa ka jwenn yon bagay ki pou fè w motive, l ap difisil pou rete motive. E lè w fin poze aksyon sa, fòk ou fè yon repetisyon pou pa janm ka pa, pou ka pa janm demotive. M ap pran yon egzanp ki trè senp. Mwen se yon moun, pa egzanp, ki pa pale espanyòl, men ki renmen fè vwayaj nan peyi kote yo pale espanyòl. Mwen vin oblije gen yon tradiktè ki se yon zanmi m, kote m ap peye otèl pou li, m ap peye vwayaj lan pou li e m ap peye li, s'il le faut, antanke tradiktè. Sa vin fè mwen fè yon pakèt depans anplis de depans pa m. Men si mwen menm mwen te konn pale espanyòl, m pa t ap fè tout depans sa yo. Epi yon bon jou m leve, m di non, fòk mwen al nan lekòl lang m al aprann pale paske mwen vin wè ke li p ap bon pou mwen. La mwen motive. Mwen motive pou m al enskri, men si m pa janm al enskri, se kòmsi m pa t menm bezwen motive. Epi, otomatikman ke m enskri lekòl sa, mwen pran lè kou mwen. Chak lè gen kou m al nan kou. Kit mwen anvi, kit mwen pa anvi m al nan kou. Paske pa anvi pa ka anpeche w poze aksyon. Se pa paske w pa vle fè yon bagay, ou pa sou fè yon aksyon pou w pa fè l. Valè fwa nou konn pa sou al lekòl, yo fòse n al lekòl, epi alafen jounen, ou di, waw, m te aprann yon bagay jodi an, si m pa t ale, m t ap regrèt. M te wè zanmi m yo, m te wè pwofesè m nan, m te renmen nouvo pwofesè sa m te genyen an. Donk, se jis pou nou di, lè nou leve n pa santi n ka fè yon bagay ke n te anvi fè, nou pa oblije pa fè l. Pou m kontinye sou egzanp lan, m ale lekòl, mwen toujou swiv kou m, mwen chèche moun mwen fè pratik, mwen chèche nouvo mo sou entènèt. La, mwen kòmanse pran premye mo ke motivasyon an ka mache san li an, ki se disiplin. Disiplin nan, se lefèt ke m enskri lekòl la, mwen fè tout sa ki atrè, m toujou al lekòl la, m toujou fè pratik, m chèche m ankadre tèt mwen tou, e wi, la m toujou kenbe sous de motivasyon m. E dezyèm mo ki pa ka pa la depi w pale de motivasyon, se kad. Kisa kad lan ye? Kad lan se lekòl sa ke m al etidye an. Èske se yon lekòl ki gen bon papye? Èske se yon lekòl kote pwofesè yo travay byen? Èske se yon lekòl kote direksyon an ap panse pou elèv yo? Èske se yon lekòl lè m fin aprann lang sa li p ap itil tèt mwen sèlman m ka travay pou li, sou li? Èske se sa l ye? Donk se sa k motivasyon an. Motivasyon an, se pa annik leve di mwen vle si, mwen vle sa. Men se ki aksyon w poze dèyè lè w fin di ou vle l la. Ou menm k ap gad videyo sa, konbyen fwa w anvi kite travay sa ke w ladan l lan? Konbyen fwa ou anvi kite moun sa ke w ap pase mizè nan relasyon sa? Konbyen fwa w anvi kite kay paran w? Èske w poze yon aksyon deja? Poze tèt ou kesyon sa. Ki aksyon w poze aprè ke w fin motive pou fè sa w anvi reyalize a tounen yon reyalite? E lè w fin poze tèt ou kesyon, si w poze aksyon an, se reyalize l poko ka reyalize, good job. Men si w poko poze aksyon an, ou mèt kòmanse panse l aprè videyo sa. E pa bliye, slogan p ap janm chanje. Francis 509 renmen nou gran konsa. Pataje videyo a, kòmante li, envite yon lòt zanmi w vin gade l tou. E pa bliye, pou w rete motive, fòk ou gen disiplin, fòk ou gen yon kad. Kad lan sa k ap depann de kote ou ye, èske anviwònman an bon pou sa? Li ka depann tou de moun ke w ap frekante. Èske moun ki antoure w yo ap ankadre w? Èske ou menm tou ou ankadre tèt ou? Se te avèk nou, Motivasyon ak Francis 509 jodi a.